Mezanmi moun yo. Lòt jou m gon ti malalèz pran mwen. M al lopital la. Kounya, m t ap rele anbilans. M pa rele anbilans, kounya m oblije ale. Lè m leve m ale lopital la. Moun yo mande m sa m genyen, mwen k mache ache, m mache m ale mezanmi. M fin al lopital la, moun yo mande m sa m genyen, m di m pa santi m twò byen. Moun yo pa fè anyen, ou konnen, anyen moun yo pa fè mwen non, doktè a just manyen mwen. Doktè a di m wi, li pa wè anyen, m pa gen anyen, bagay sa yo, ok, menm kote an, m pa fè dezèdtan, doktè a voye m lakay mwen. Men kounya pou m resevwa yon lèt nan adrès mwen, pou doktè a pou yo chaje mwen 8530 dola. Pou ki rezon? Kisa doktè a fè pou mwen pou l chaje m tout kòb sa yo? Mezanmi, m ap rele anmwey pou moun yo. Anmwey! Ah, Jesus! Kisa doktè a fè pou mwen kounya m pral vin yon bagay radyoloji mezanmi kisa kisa k radyoloji a mezanmi ki bò m te ye m te pase m te jwenn yon radyoloji m te fè a mezanmi kounya m tande sa pou 8530 dola radyoloji a pou 300 300 konbyen l ye la mezanmi bagay 304 dola kisa moun nan te fè pou mezanmi m ap tounen Ayiti m ap tounen nan peyi m m pa ka ret ankò. Kounya apre de jodi la lè m gon ti pwoblèm se te m bouyi m bwè mezanmi. M pa ka al lopital ankò non. Mezanmi 8000 m konn vòlè m pa konn vòlè nan peyi a mezanmi travay m ap travay pou m fè lajan m pa konn vòlè. M pa konn vòlè nan peyi sa mezanmi. Travay m ap travay m fè lajan. Pou yo chaje m tout kalite kòb sa mezanmi m pa konn vòlè. Travay, travay di. Se di mezanmi, fò nou wè li mezanmi. Fò m rele mezanmi, men li 8530 non. Pou ki rezon la? M pa konn vòlè mezanmi. Anyen doktè pa fè pou nou. Anyen. M annik di l m pa santi m twò byen. Doktè a mete m kouche. Li di kouche la. Yo fè m fè nenpòt inèdtan anndan chanm nan yo pa janm vini. Lè doktè a resi vini, mezanmi ti vant fè mal m te santi a li gentan pase. Kounya m di doktè a enben m te santi on ti pa byen. Wi, li pral fè tès, li pral sesi, mezanmi doktè pa fè anyen non. Lè m vin lakay mwen, mwen m panse ok on 100 dola bagay la ap koute. Mezanmi pou moun nan voye on bil 8530 dola. M pap vòlè. Kote m pral jwenn ak kòb sa pou m peye mezanmi? Kounya la se ti te m ap bwè depi lòtrejou la m te anvi al lopital la m pa ka ale. Se te m ap fè. Depi lòtrejou m ap bwè te. Te. Oh my God. M ap tounen Ayiti, m pap rete. M ap tounen. Lè m t Ayiti m pa t gen tout bagay sa yo m ta fè non mwen. M pa t gen bil sou kont mwen, m te manje, m bwè. Leve m leve m jwenn manje, m dòmi, m bwè. Mezanmi, m pa t gen tout bagay sa yo sou kont mwen lè m t Ayiti. Fè m tounen. M ap tounen peyi nan peyi m. M ap tounen. M p ap ret isi ankò. M ap tounen mezanmi. Pote m sekou.